Aha. Tande. Yeah, I nigga. Dans mes absences, parfois sans doute, j'aurais pu m'éloigner. Pa pase m non kokot. Byen bon. Li renmen m twò wi cheri. Se vre? Wi. Ou kwè sa? Wi. Ou konn sa k ap touche lespri m la cheri? Kisa cheri? E sa pastè a di avan yè a wi. Kisa l di? Wa di avè nou pastè a pale sèlman wi. Kisa? Oh, pastè a pale de adiltè cheri. Ba, sa fò nou kite nou kokot. Nou ka preche adiltè, men sa pa vle di pou dlo a mouye pou sa. Oh, men nou ladann cheri. Wi, men nou ladann, men ou deside pou kite sa? Wi, m deside pou kite adiltè a wi cheri. Ou gentan prè? M gentan prè wi. Ou kwè sa? M kwè sa wi kokot. Ah cheri. Fò nou kite adiltè sa wi kokot. M poko prè. Yo frè, ou panse bagay adiltè sa fò m kite l men? Sa k pase, sa k pase? Yo, aprè m al nan legliz men nan mennaj mwen apa. Pastè a di e avè nou l ap pale wi men. Oh, li Bondye pa kwaye nan kè l wi frè. Wa di pastè a dòmi lakay nou men. Epi li rete, li tèlman repete bagay adiltè a, bagay adiltè sa fò nou kite, bagay adiltè sa fò nou kite l. Bon, arive yon lè bwòdè m. Mwen m ret tann legliz la tèmine m al lakay mwen wi papa. Yo bagay adiltè sa m ap kite l wi papa. Chè, m ap bon mwen di m poko ka kite l non frè. Sa fè w poko prè a men? Chè, medam yo poste deyò a frè. Sa ki sa frè a? Oh, fò m gen parachit mwen nan do m frè. Depi yo fon makak men mwen m lage pye m bay. Fò m ka nan syèl la vre. Chè men! Ebyen, bwòdè m de tout fason m ap kite l papa. Ah, mwen m la toujou frè. Ebyen pa gen cho non papa, n ap ale men. Ok, bye. Men sipriz la. Poukisa w fè m sa cheri? Bon, m te di w m t ap kite adiltè a cheri. Men adiltè w t ap kite, men sa s on kabann li ye cheri. Ebyen kòkòt, depi lontan n ap fè adiltè. Jodi a n ap fè adilkabann. L konsa, jan w ap lage l la pa. Fè mirak pou mwen, se avè w m kante, mwen m ap chante, lè m ap dòmi, tanme lè m ap kaye, lè m pa fè.